Se vrèman tris pou sa n tande k ap pase nan ti peyi sa a. Kilè bagay yo ap chanje menm? Yo jwenn 2 jèn dansè sa yo mouri tou mare ansanm epi brile nan zòn Taba apre yo te sot nan yon repetisyon ak atis Misty Jean pou yon spektak live ke yo menm yo t ap prepare, ebyen Nancy Dorlean ak Sébastien Petit te disparèt pandan 5 jou selon matant Nancy. Li di se apre repetisyon an Nancy pa rantre lakay li. Mennaj Nancy te mete yon pòs sou rezo yo ak nimewo l si toutfwa yo ta konn ki bò Nancy ye pou kontakte fanmi an. Ebyen, yon moun t ap pase selon matant lan li wè y ap leve kadav yo. Sa te pouse Misty Jean reyaji sou Facebook la. Misty di se avèk anpil tristès mwen aprann nouvèl lanmò Nancy ak Sébastien yo te ofri èd yo kòm dansè nan show mwen t ap pral fè 2 jiyè a, mwen pa t rekonèt yo pèsonèlman men ti tan mwen te pase avèk yo, m te reyalize yo te chaje talan, motivasyon ak gou pou lavi. M ap voye senpati mwen bay fanmi ak zanmi yo nan moman difisil sa a. Malerezman, pou onore memwa yo, m p ap ka fè show a le 2 ankò, m ap fè nou konnen kilè pwochen dat la. M swete Nancy ak Sébastien jwenn jistis. Sa pouse Rutshelle te reyaji tou. Rutshelle pa t kache fristrasyon li. Li di, La maman, la femme, l'artiste que je suis, tout an detrès maten an, youn pa t pare pou te resevwa move nouvèl Nancy ak Sébastien an. Je suis complètement dévastée. Atis la ale pi lwen pou l di, ensekirite nan peyi a ap ravaje tout anndan nou. Pèsòn pa epanye, nou vin mwen sansib de jou an jou, n ap demounize san nou pa menm rann kont, nou byen.